Ay! Kote w ale la? Pa gen manje, gen kleren. Avèk manje. Depi m jwenn kleren an la, m amize m avè manje a. Ou pa t gen manje, ou pa al nan manje. Se pa nan kleren ou prale. Kote kleren m bwè granmoun, ou konn sa. W ap bwè kleren, w bwè kleren. M bwè kleren, m bwè kleren, m bwè. Manje m pa ka kwè ou pral ladan. A granmoun, nou pa ka nan pale anpil. Nou pa ka nan pale anpil, monchè, ou pa byen, monchè, ou pa ka al nan manje, manje, m ap manje mwen, m ap vin bwè. W ap bwè kleren. Bwè kleren. Granmoun se gwòg m ap koule granmoun, ou konnen jou dimanch li ye, se kleren pou m bwè. Ou konnen mwen m ap manje mwen. Manje, manje, men manje m granmoun nan, men manje m. Men manje, men bagay sa yo granmoun nan. Ay. Apre sa granmoun, sa k regle menm, kòman peyi a ye menm? Bon, monchè, daprè rezon, bon afè revolisyon nan peyi sa a, revolisyon sa a, m pa konprann li. Enben, granmoun, fòk gen revolisyon nan peyi a, jan peyi a ap mache la, nou pa ka kite l konsa, tout ti jèn yo fin gate nan bwè kleren. Monchè, mwen menm, se pa sa pou chita pou mwen, w ap bwè kleren pou mwen wi. Mwen m ap manje la, wi mwen. Mezanmi, vit manje. Bon, m gentan manje deja wi. M ap konte w, non mwen ap bay blag non. Eh, patwon, ou pa pran gou? Non, nou bwè zafè a. M pa sou bwè. Sa bon anpil wi, sa bon anpil. Ah, m pa sou bwè. Sa e bon ye. Sa bon, bon ye, bon ven an. Ven kann nan, bon ven kann nan ye. Sa rèd anpil wi, men m pa sou bwè. Ayayay. Mwen se li k manje m, li k tout bagay mwen nèt, tout m nan la. Pa egzanp, m manje, m pa ladan. Manje manje ap pase. Ou wè revolisyon an? Granmoun. Nèg la pati pou l fè l ap bon. Men. Pale fò m bwè kleren tou. Ok, bwè kleren. Men sa k pase. Si misye, se konsa l ap fè l, nan mache pale, nèg la ap bon sou li wi frè m. Men, granmoun. Misye gentan fè tout bagay pou l fè revolisyon. Bon, nèg yo gon bagay y ap regle sou misye la a tou. Granmoun, sa m te ka di menm kon ou ka di men pawòl tafya l ye, men sèl sa k gen depi w wè pèp avè w, ou pa ka pèdi batay. E pèp ki bay pouvwa. Monchè, pèp bay pouvwa. Men konbinezon pi fò pase wanga, tande frè. Ayayay. Woy! Sa w ap fè m la? Ou grangou. Ou gon grangou. On nonm gon boutèy kleren, kach yon tèt bwè li gentan rive kounya gentan gen grangou, yon moun grangou sa. Granmoun, ban m bwè 2 kiyè non. Ban m bwè 2 kiyè granmoun. Non, se kounye yo ba ou l kounye ou pa pran. Ou bwè kleren, m te ba w ou pa ou pa manje kleren w ap bwè wi. Sa misye fè la? Granmoun, ban m pran 2 kiyè. Monchè ou pa kapab non. Ban m pran 2 kiyè m met anndan m pase. Anndan m ki mande m de granmoun ban m pran 2 kiyè. Enposib. W ap bwè kleren, w ap bwè kleren. Ah granmoun ban m pran 2 kiyè. Oh granmoun. E pa ki yon bòl la fè blanch konsa granmoun? Ki yon vè ki nan met tout manje a? On manje, on manje w mete la Se manje m t ap manje mwen. Oh. E si mwen m te manje. Nan ki bagay konsa w vin antre? Kòman sa? On manje w mete anndan la pou nou manje granmoun, ou pa ka kite bòl la konsa? Sa se manje m ap manje, se kleren. Woy! Se kleren w ap bwè, pa ka wè nan afè pa. Nou te trase kondisyon non. Ou monte gen manje, ou monte bwè kleren, bwè kleren. Sa k pase konsa granmoun? Sa k pase konsa? Ou kòmanse sou. Kounya la, e sou la. Kleren yo di w ap bwè kleren. Ou p ap manje. Non, w ap bwè kleren, ou p ap manje la kounya w ap vin, w ap bwè kleren. Ou manje yo kite anndan pou nou. Granmoun nan pase. Manje ba yo. E pwoblèm nan sa, e pwoblèm nan sa wi. E pwoblèm nan sa wi. Nou de nèg nou kay, nou de nèg nou kay. Ou di se kleren w ap bwè, ou pa bezwen manje, mwen m ap manje ka kounye a, mwen prèske mouri. M pèk volè la. Ou prèske mouri? Bon, bon, bon. Sa n ap fè? N ap fè lopital. Sa n ap fè? N ap fè lopital. Sa w pi fou menm. Kòman sa? Kleren konn al lopital? Woy! Alò sa n ap fè pou li a? Vide dlo sou li. Monchè men nèg la oblije yon kote met nèg la kouche lè kleren pase la konn sa la ye. Lè kleren pase la konn sa la ye. Li se moun li konn pase l kraze la klere nan tèt li. Pase misye pa vann nou pase. Si yo pa ba nou bwè kleren, yo pa ba nou bwè kleren, kleren nou bwè. Jenn ti gason nou gen pou bwè tafya. Jenn ti gason pou ou tonbe nan bwè kleren, w ap bwè kleren ou menm ap manje. Mesye, te m pote ki ankò? Oh, oh, sa misye ap fè m konsa la? Jan m ap gade misye, jan misye ap fè a la, mwen menm m ale, m degaje m avè li, e mwen menm m deyò. Kou yo fè l ap, kou yo fè l ap manje, kou yo fè l ap bwè kleren ankò. Ba l manje, li p ap manje. Tout la sa l ap fè. Ba l manje a, li p ap manje. E si m ba l kleren an, l ap kouri pran l, l ap refè. Jogodo! Ey, granmoun. Sa k pase? Ay, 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 granmoun. Enben, leve nou vin pran bagay non. M ap bwè kòk. N ap bwè kòk nou, wi. Kòk mwen ap bwè. Ou p ap manje? Non, m pa bezwen manje kòk. E kleren an? E li. Ou pa bwè l? Ban m, ban m, ban m. W ap leve chita, wi. An, bwè non, ban m, ban m. Leve chita, w ap manje menm kote a. W ap bwè menm kote a. W ap bwè menm kote a, pa kleren w ap bwè. Pa kleren w ap bwè. Woy! Oh, ti nonm, se sa m ap di w la, wi. N al fin bwè kleren, kou n al bwè kleren, n kouche, l ap dòmi. Pita lè l leve, l ap bwè kleren. Te rès manje m nan la, m ap vin manje l wi, men te m antre anndan an. M ap antre anndan, m pral ranje kèk bagay. Lè m soti, m a leve misye. Ap wè sa wi la. Ok. Vakabon, e vakabon. Se kleren l ka bwè, l pa ka manje. Ok. Kèt. Kote m ye la? Ay. Kèt. A, pa brile. Ay. Ay. Kèt. Ay, m brile. M prale kanmenm. Si m ta. Oh, se pa granmoun nan ki te. Granmoun nan gen rès manje la. Kòm se yon granmoun komedyen ki te manje. M pral fè yon bagay avè l, m pral fè yon bagay avè l. Lè l vini, m konnen l ap vin manje. M konnen l ap vin manje. Woy! Vini. Lè l leve. Lè l leve. Lè l leve anndan. Lè l leve kote l dòmi an. Li pa jwenn mwen.